BFP ap di chak moun byenveni sou chanèl 3 Rezon an. N ap mande pou pataje, pou like, pou abòne. Nan sant entènèt, jan w vini an konsa n resevwa w, gen anpil bèl plezi ladan l. Mwen konseye w gade l jiska lafen pou w pa rate youn nan yo. Si ou ta fin gade, ou pa jwenn plezi, ekri nou nan yon kòmantè, n ap met. Pa bliye abòne tou non si l fè w plezi, pataje l. Blondè, monchè, ou te depoze cheve w la, jan bagay yo te ye a, se konsa l fèt. Ou te depoze cheve w pou m chache travay pou ou. Donk m ap chache travay sa lontan. Men, kòm m gade cheve a, m wè w fè yon bagay, kòman yo ankò se enfòmatik? Varye, ou dimwens enfòmatik fo. Pa gen pwoblèm. M ap ba ou travay la la. Men, ou pa ka ap travay yon kote pou w pa konnen non an e adrès la. Non an, se Sant Pèleri Miltisèvis. Jan w vini an, konsa m resevwa w. Adrès la se Kay Kraze, nimewo pèdi. Kay Kraze, nimewo pèdi? Wi. Jan w vini an, konsa n ap resevwa w. Wi. Ou vin byen? Wi. E nou p ap kite anyen pèdi. Jamè monchè o. Paske w konnen n ap viv lontan, se pa tout moun ki gen menm mantal. Bon, bagay pèdi a pa ladan ditou. E peyi Dayiti tèlman gen pwoblèm kounya, menm lapolis pa epanye. Kilè pou mwen avè w? Moun yo prèske fou. Yo bliye sa y ap di. Mwen se rezon sa k fè tou mwen m al aprann enfòmatik varye pou n travay. Sa pa twò piti, ou ka wè pandan n ap travay la nan sant Pèleri miltisèvis, yon moun mennen yon milèt ba nou pou n fè yon kopi. Nou p ap kite kòb la ale. Enben, men, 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 sa a se resi. W ap fè resi. Mwen menm m ap travay. Pa gen pwoblèm. Tout kòb ki vini, kòm ou konn bagay yo poko bon, se nan brèt sa a. Ah, ok. E ladan nan bout, nan bout la ti. Bwèt, bwèt la. Ah, bwèt la, ok, pa gen pwoblèm. Nou te ka di non lòt jan, wi. Men fò w kenbe non an. Bwèt. Pase depi kay la kraze, nimewo a. Pèdi. N ap travay. Pa gen pwoblèm. Donk, sa k antre. Pa sòti. Sa k antre. Pa sòti. Sa k antre. Pa sòti. Sant Pèleri, miltisèvis, jan w vini an. Konsa n ap resevwa. Se box yo, kòman nou ye la menm? Fòk, nan biwo vin la zanmi, ok, w al nan salon la, m di w sa ye nan kote w. Non men son kopi m vin fè mesye. Eh bon. Son kopi m vin fè wi. Non pe avan non zanmi, bon bon kopi w ap lonje bagay ki bay w ap vin. Konbyen kòb la menm? Banm fè resi pou ou anvan. An ok, w ap gentan pran resi pita. Konbyen kòb? 500 goud. 500 goud? An, enben, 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 mache nwa nou ka fè la? Wi, ki ta pral kwè se bagay ou vin fè kopi la. An, nou ka fè mache nwa la? Non, antouka, m pa menm gen fòs menm. M pase achte yon pat aswè anlè a, m pa jwenn li. Voye misye vin fè kopi a non. Gade, w ap pase men misye a la. Bon, bon, mete w pran chay la. Mete w. Ah. Ke. E ou vin fè kopi bagay sa? Pano solè la. Pano solè a. E ou peye deja? M peye 500 goud. Men, kòm ou konnen gen sèvis rapid, gen sèvis a randevou. Kopi pa w la, ti machin sa tèlman piti, li p ap ka fè l. M gon machin ki sou batiman, k ap antre a 5 è 61. Si antre a 5 è 61, ou menm w ap vini avè 5 è 63. Si w bliye adrès la, se kay kraze nimewo pèdi. Sa vle di m pa vle pou mwen pano ap mouye, m pa vle kite, sa vle di m vle fè kopi a, m pa vle kopi a. Pa gen pwoblèm, n ap ba ou sèvis. Tankou Jezi. N ap ba ou sèvis. Pa gen pwoblèm, sèvis. Pa gen pwoblèm. Ale. Pa gen pwoblèm. Mesye, ki lòt kliyan k ap antre? Nou pran 500 goud nan men. Sòti, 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 ki lòt kliyan? Youn afè w monchè. Oh, gad kòman misye egare, menm li pa konn misye. Gad bèl moun konsa. Bonswa. Salut madame. Nou byen madame. Nou la. On kopi wi vin fè. Oh. Ba ou graje bouda Jezi. Non, paske lè m ap graje kokoye, li vrèman itil mwen. E m wè li pa fini. Ah ok, ou bezwen fè yon kopi. Kopi sa madame nou fè l, nou pa fè l ni 2 ni 3 pou nou fè l 100 goud. 100 goud? 100 goud. Kòm bezwen. Woo. Madanm fò w peye madanm, ou pa ka oh. Alò, ou konnen fò moun yo fè kopi a. Paske vandredi ap vandredi sen. Ah, ok. Y ap bezwen pou yo graje pwason. Ah, ok, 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 ok. Sa misye sa di konsa? On sèl la p ap ka graje kantite pwason yo genyen an. Bon, si madanm nan gen kòb, li ka fè nenpòt 10 kopi, men madanm nan ap gen kòb. Men, tout ti dan sa yo pran tan pou yo pase nan machin nan. Paske se yon tan pou yo fè. Kounye la, kòm m wè nou gen 5 è 30, w ap vini avè 5 è 73. Bay w ap pran. 5 è 73. Men si w ta bliye adrès la, se kay kraze, nimewo pèdi. Kay kraze, nimewo pèdi. Pou 100. E konsa li ye. Èske ou pa gon non menm? Wi. Enben fò sant lan gon non. E fò sant lan gon non. E gon, e gade byen, se sant pèlerin miltisèvis Jan Vini an, konsa n ap resevwa. Ah, konn bagay, men lajan, men lajan. Ok, madanm, ale, ale, ale. E talè 5 è 70. Ok, madanm, ale, ok, madanm, m kontan wè w. Ranje kò m pou m di w yon bagay. Sa ou konnen k pase? Ou janm tande pou m retire la m pale avè w, kounya m pa mafya. Ti blòdè, nou manje apra. Ou pa pale e graten. Nou manje apra, m di w. N ap bay dife, e n ap bat graten an pa boule nan men nou. Ou konprann kòman graten an pa boule nan men nou? N ap degaje nou pou n gade. N ap ba w sèvis tankou Jezi, n ap vòlè tankou Satan. Pa okipe w. Epi ou wè moto w la wi. Kote w pase? Kote w pase w konn tande yo fè koupi pano solèy? Ou pa tande kilè m ba li tou? Kilè w ba li? 5 è 63. Toutotan. Li poko 5 è 63. Li pa ka vini. Li, l ap 5 è 59. Lè l ap tann 63, sa k pase? Li wè l 6 è. L ap tounen a 2 zewo. L ap tounen a 2 zewo. L ap manje yo. Non, sa e, kòman yo di sa, e boul mò. Lòt la menm vini a yon graj. N ap graje yo. Si nou pa pran graj la, lòt moun p ap vini. Non. Graj la, men, gade graj la, menm moun k ap fè manje nan lari yo ap ba nou ti kòb pou li. Li bat 25 goud. Nou p ap pèdi anyen. Men, jan w vini an. Konsa n ap resevwa w. Adrès la. Kay kraze, nimewo pèdi. Egzakteman. Travay la kontinye. Oh, kote w telefòn? Bon, se nèg la ta kòmanse la. Sa ye nou mesye? Travay n ap travay. Vin fè yon kopi telefòn, madanm mwen ap ban m pwoblèm pou telefòn, vin fè yon kopi telefòn nan. Oh, pa gen pwoblèm zanmi. Bon, ban mwen adrès la. E telefòn sa a, m pa konn konbyen kòb ou pote pou fè kopi a zanmi. Kòm m wè w la yon bon peyizan, m pa konn konbyen kòb ou gen nan pòch ou. Konbyen kòb ou gen la? Ah, m gen yon 25 pèso la. Ah, ok. Ou vin an pèso menm? Wi. Ebyen, n ap resevwa w. Ou vin an pèso, n ap resevwa w an dola ou menm. Ok. Gade. Ou konn kote w ye la? Wi. Ou nan sant entènèt. Pè Leri, miltisèvis, jan w vini an. Konsa n ap resevwa w. Adrès la se Kay Kraze. Nimewo pèdi. Sa se kopi w vin fè a? Wi, kopi a m vin fè. M pa konn si l ap ba ou rapid, m ap eseye l kanmenm. Non, non, n ap bay misye randevou, n ap bay misye. Ey, ou konn sa w fè pou w bay misye? Non, randevou, randevou, randevou. Ok, n ap bay misye randevou pito. W ap vin la, demen si Dye vle. Ah, ok, bon epi, bon epi. W ap vin la demen si la 4 è 83. Èske w tande? 4 è 83 w ap vin la. 4 è 83. Wi. Men mesye, madanm mwen ap ban m pwoblèm. Non, pa enkyete w, pa enkyete w. Menm dòmi, m pa vin dòmi. Bon, se yon sèl kou mwen pral gen de, monchè. Monchè, wè, mwen renmen stil ou. E kopi a pi bon ke sa. Si nou te ka fè madanm mwen. Se kopi a k ap orijinal, se sa k ap kopi. Si nou te ka fè madanm mwen dòmi vre, m t ap di nou mèsi. Non, l ap dòmi vre, monchè. N ap pase sèvis, pa fatige w, zanmi. Mesye, menm yon ti bo m pa ka fè. Pa fatige w, monchè, zanmi. Oh, oh. N ap pase sèvis. Demen si Dye vle, 4 è 83. Ou ka repete mwen, silvouplè, zanmi? 4 è 83. Wi. W ap vin nan telefòn nan a 4 è 83. Nan sant Pèleri, miltisèvis. Tout otan. Jan w vini an, konsa n resevwa w. Pa gen manti, ou mèt vini 4 è 83. Ebyen, ok, mèsi. Zanmi m, pa bliye m di w sa. Toutotan w wè l poko janm 4 è 83, pa fout dyago isi a non. Fout tounen zanmi, ale. Ale, ou kanpe devan m ankò. Ti blòdè, nou ka brase wi. Ah monchè! Ey, w a te vin di misye 4 è 83? Kite m ale. Nan ki revèy sa ye? N ap gentan konnen. Oh, bon bagay wi. Oh! Ah monchè! Ayayay, madanm mwen te. Depi avan yè, ou te gen pwoblèm telefòn. Madanm mwen gen pwoblèm pi mal pase m. Madanm pa w gen pwoblèm? Wi, mwen m gen pwoblèm. Madanm ou bon monchè. Bon, sa la, madanm mwen gen pwoblèm pou y al sou wout ou a. Men, ou konn fi jouda. Li p ap konnen. Pa di l kote w jwenn li. Li p ap konnen, monchè. Di l se yon kouzen w ki t ap voye telefòn nan pou ou. Li te sou batiman, l potko antre, se yè l antre. Okontrè, se dedwane w dedwane l anvan w vin avè l. Monchè, m ap di nan sant entènèt la, m sot pase retire, kòman kontrase non? Kòd la, kòd la, kòd la. Kòd la, ok. Kòd la, kòd la. E la m pase nan sant entènèt la. Men, piga w di l kote w ap travay non. Lè yo bare nou, y ap mennen vin pran nou wi. Jan lang fanm lejè. N ap avanse. Ah, monchè, e madanm nan ap tou bon la, l ap al sou YouTube la, l ap tape 3 rezon, epi l ap tou abòne a chanèl la. L ap gen tout chanèl la nèt, monchè. Tout sa k pase sou 3 rezon an. L ap jwenn tout bagay. Ah, nou bon la, wi. Ah, monchè, ou ap mande si nou ka travay. Monchè, ann kontinye travay la. Bonswa, mesye. Bonswa, madam. Silvouplè, an WhatsApp, m pa. Epi bon m di w byen, m ap di w yon bagay la madam, une fois pour tous. Lè w parèt la, pa pèdi tan w di konsa. Sa w vin fè a, di ou vin fè l. Ah ok madam, ok, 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 pa gen Sa pou nou lòt kliyan p ap gentan vini. Ah madam, bon m di w bagay, sòti m gon bagay pou m esplike byen, trè enpòtan. M ap sone pou w pran. Ale, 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 m ap tounen. Monchè, m pa konn si w t ap swiv. Oh, ti blòdè, m gade tout bagay, monchè. Depi jan w wè moun nan parèt la. Monchè, jan m wè dam nan kanpe la, m oblije fè l sòti pou m ka fè l antre ankò. Men, sa w konnen m bezwen la? Monchè, madanm sa, jan m wè l la, nou p ap mande ni goud, ni pèso, ni chiliendo, ni breziliendo. Se. Jan peyi a ye a, se dola. Lè n achte tout bagay sa yo. Pou a lajan dola. On moun pa ka vin enstale WhatsApp pou l vin avè goud. Dola. Pa bliye non WhatsApp nou genyen non. Pou n ba li. Pa fatige w. Tout bagay yo la. Ah, e pa bliye adrès la tou n ap ba li lè n antre la. Adrès Kay Pèdi. Kay Kraze. Kay Kraze nimewo pèdi. Nan sant Pèleri miltisèvis, jan w vini an, konsa n ap resevwa w. Epi, n ap ba li nimewo telefòn pou l rele nou wi. Ah, non, non, non. 33 33 4 0. Mesye, m prese wi. Oh, madam ou pa tann menm sone pou ou gentan gen la. Fè resi ak madam nan. Se yon WhatsApp prese m vin enstale, m pa oblije rete ap pèdi tan. Madam, isi a la nou enstale WhatsApp. M pa konn ki WhatsApp ou bezwen men m ap ba w pri WhatsApp ki pi ba la. Paske nou wè w sanble yon moun ki gen lajan men WhatsApp nou an nou fè l. Nan valiz mwen. Fè madam nan moutre w bagay la pou enstale WhatsApp. Non, li poko, non madam nan m pè a. Madam w ap peye la, w ap peye. Mwen peye Non, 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 fò w wè si l ba ou yon telefòn ki pi gwo, pi gwo lajan, monchè. Non, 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 li mèt ban n 5 dola la, nan al pran si l mande plis. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Madam peye 5 dola. Sou kès la la, fè l ap bay. Sa vle di yon WhatsApp m pase talè la m oblije peye gwo 5 dola? WhatsApp wi. WhatsApp. Avè l wi pou w kontre moun anlè a. Ou tande, ou tande, ou tande, ou tande yo di yo fè WhatsApp an Ayiti, cheri. Ou pa tande WhatsApp la e blòk fèt, la dola. Madam, 5 dola w ap bay, oh, oh, ou genlè pa konn kòb madam sa. Sa k di w si m te gen 5 dola nan valiz mwen mete? Sa a se 1 dola li ye. Sa se 1 dola li ye. Alò w sanble a moun ki pou pa genyen 5 dola? Li gad pou wè ti blòdè. 3 dola. Ebyen, n ap fin pran tout lajan k nan bous mwen. Oh madam. N ap ba ou bon sèvis tou. Se bon sèvis. N ap ba ou bon sèvis tou. Ou ta poko konn kote w ye la madam. Sant Pèleren ou ye la. Sant Pèleren, miltisèvis, jan w vini an, konsa n resevwa w. Jan m wè fòm tèt nou sanble a fòm tèt vòlè, piga e vòlè n ap vòlè lajan m nan la. Oh madam, m ap travay sou biwo m ap vin respekte madam. Madam bay bay ou m fè WhatsApp la. Madam epi bon m ba w adrès la. Ou nan adrès kay kraze, nimewo pèdi. Kote bay wap fè WhatsApp la ba nou. Ti WhatsApp ou vin enstale, yon moun ap pran pil lajan nan men w, ap di w pa. Jan lè nou sou WhatsApp la nou eklere tou. Ou tande se yon kesyon de photoshop. Potko janm wè toujou mwen aprese li. Fè rapid mesye. Oh madam, ou pa sa evèm li madam. Ti blòdè, ti blòdè, e WhatsApp sa pap ka enstale kounya. Fò n pran ti tan. Nan voye madam nan li ankò. Men fò ba nimewo telefòn adrès la monchè. Prese wi mesye, ki Fò ba nimewo telefòn. Madam nan ba nimewo telefòn adrès la. Madam men nimewo a. Non ba li la, la l ap ka pran nimewo a pou nou. Sa son telefòn tou. Bay madam nan nimewo a silvouplè. Sa son telefòn li ye tou. Ou ka pran nimewo a ladan. Madam pran telefòn nan nou ba nimewo a. Oh! E pa telefòn ba ou madam pou pran nimewo. Mesye si nou pa ka rann mwen sèvis pou nou ranje WhatsApp la mwen Nou pa mwen sèvis, n ap travay pou lajan nou cheri. Kòman wap fè konnen nimewo pou vin dèyè telefòn nan? M pa bezwen konnen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, e nap ekri yon ti papye ba ou, 33 33 4 0. Non se pa konsa ou bay nimewo a. 4 3 4 0. 4 3. 4 0. 4 3. 4 0. Kay kraze. Nimewo pèdi. Si w ta bliye a, e pou si w ta bliye adrès la, nou ba ou. Ou mèt vini demen maten, li menm bon m di w. Non, non, n ap ba l yon wole, n ap ba l yon wole. Ou mèt vini avè mini 70 yo konsa, bon, polay, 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 polay. Ale, cheri, ale, ale. Se pa poutèt sa gen sekirite men pa bò isi a. Bò isi a ou ka vini. Kounya kot sa yo konn mete travay la? Sekirite madanm, ale madanm, madanm, tanpri, rann mwen sèvis la, madanm. Cheve nou. Si m te ba ou travay, ou t ap pran 10 an pou w enstale WhatsApp sa. Remèt mwen lajan m. Non madam, mwen tande madam. Remèt mwen lajan m. Madam. Ou janm wè zonbi vin nan senmityè pou l tounen? M pa bezwen konnen, madam sa, e sou zonbi nan madam? Ebyen sou vòlè nou kanpe la tou? Madam son WhatsApp ou vin enstale, men telefòn nan w ap tounen vin dèyè WhatsApp la a minwi konbyen ti blòdè? E m te di 71 oubyen 70, lè y ap chwazi ou Se nan lè sa yo. Ou pa bezwen WhatsApp, ou wè tout moun anlè kounya, ou yon sèl ou vle, tout tan w ap alo, alo, alo. E madam, se vre m ap enstale WhatsApp la pou ou. Nan telefòn Android sa w genyen. Men, isi a nou gen 3 WhatsApp. Ou konnen gen WhatsApp ki pli rapid, gen WhatsApp ki mwen rapid, e gen WhatsApp ki mwayèn rapid. Pli rapid, mwayèn rapid, pli rapid. Men chak gen non pa yo. Gen WhatsApp sòt, WhatsApp egare, WhatsApp enbesil. Nan 3 WhatsApp sa yo, kiyès w ap pran? Kèlè mwen te chwa banam? WhatsApp sòt, WhatsApp egare, WhatsApp enbesil. Quel est votre choix, madame? Kiyès w ap pran nan 3 sa yo? Fò n pale fransè tou. M pa konprann. Nou fin pran tout lajan nou epi kounya n ap vin di m WhatsApp. Men m pa ka ba w yon WhatsApp senp kounye la pou m pa mande w ki WhatsApp ou bezwen lè w vini pou nan diskisyon nan avèk nou. Pou vin kale nou nan biznis nou an? Wi. E ou wè telefòn sa a p ap ka pran nenpòt WhatsApp. E m p ap travay ankò. Alò cheri tankou mayo nwa pran nan klowòs. Oh, gad kòman madanm sa frekan. Madam, se travay ou vin travay. E travay ou vin travay. Kounya e sa w pran met. Se ou yo rele limena 2021 an? Madam. Kounya ou vin travay la e nan vi prive w ap antre? Sa ye la? Madam, pa gen pwoblèm. Kòm si, kòm moun k ap fè resi a te gentan ba ou randevou, ou mèt vini. Kòm ou pa di m nan tout WhatsApp yo ki WhatsApp ou bezwen, m gentan gade w byen, m gentan wè ki WhatsApp pou m ba ou. N ap fout nou enbesil. Pa gen pwoblèm. Enbesil madam. Madam fè m ba w. M pa ka wè w, m pa ka wè w madam, fè m ba w. Sa gen la mesye? Oh. Magago vin la zanmi, sa k gen la mesye? Ou vin nan biwo moun wap vin mal pale a moun la. Mesye retire malpwòpte w la la mesye silvouplè. Oh non, men sa gen mesye a nap mal reponn mwen. E ou sot nan mòn anwo nèt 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 la? Ah wi. Pandan avan yè map desann nan yon bis m te wè yon moun nan tèt yon kamyon. Mwen sanble avè w wi. Wi se mwen. Ou sanble a chat chabou ki nan tèt kamyon. E mesye nan pale de sa bon Nèg la vin travay wap derespekte l. Non eskize m. Wi wi yon kopi po m bezwen. Oh kopi po. Lapli a pral tonbe vre wi. Oh lapli ap tonbe. Yon sèl po sa pap sifi pou ranmase. Konbyen kòb wap fè konsa zanmi? Konbyen kòb wap fè konsa? Ou mèt fè 10 kopi pou mwen. Pa gen pwoblèm. 10 kopi a pou konbyen kòb ou gen sou ou la? Ah m gen. Touche touche byen. M gen 50 goud. Non, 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 Bagay sa yo achte pou lajan. 10 dola ayisyen m gen. 10 dola ayisyen. Oh, pa gen pwoblèm. Ou te gen 10 dola ayisyen, ou gen monnen, n ap ba w sèvis, n ap ba w sèvis. Fò nou ban m monnen. Non, n ap ba w monnen. N ap ba w monnen. Ban m di w yon bagay. Misye bezwen monnen, nou kanpe la, n ap ba l Po a, ou konnen kopi a vann pi chè ke po a? Po a vann 40 goud nan mache a. Men kopi a nou fè l 50 goud. Paske kopi a pi bon ke lè w achte po a. Tande pitit mwen. Se pa monnen ou bezwen zanmi? Monnen ou bezwen, pa vre? Mwen chache monnen an pou ou. Demen lè ou bay misye monnen an. Non, m ap bay misye monnen an. Ou konn ki monnen pou bay. M ap bay misye monnen. E zanmi, ou fè yon ti vire, gade gade devan mwen silvouplè. Wi, si kanpe la, pa di w deplase, non, m di kanpe la misye. M ap pran yon kèk machin la, tann. E zanmi, kòman, kisa w bezwen? Monnen. Monnen w ap tann la wi. Ou mèt fè yon ti vire gade gade devan. Men monnen, men monnen, men monnen, men monnen, men monnen. Monchè, jan mwen ba yo la, ba yo di w. Mwen menm si w ap rete, se ou k konnen mwen m ale. Rete. Ou pa, bon, ou pa tou sa. Kòm vye òdinatè sa yo, n ap kraze, n ap kòmanse sanble. Pa gen pwoblèm. Sanble, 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 sanble. Lè yo vini la, yo ap ranje tab yo. Menm pòt la ap fèmen tou. Non, non. E pa bliye, nou te ba yo yon adrès. Se kay kraze, nimewo pèdi. Men moun yo tèlman egare. W a tande, sant miltisèvis, jan w vini an, konsa nou resevwa w. Nou resevwa yo byen. Enben, mwen menm, m pa t gen, m p ap ka travay la ankò pou m vòlò kòb. M pral met madanm mwen nan machann dous. Monchè, polis ka vin dèyè nou la. Sèl vye gaj la m pran. Monchè, epi la chans sa yo. Avè sa yo te pran deja monchè ti blòdè. Sa e nan sa nou pran yo. Ah ok, mwen rechajab, rechajab, rechajab dirèk, rechajab. Ebyen, pa gen pwoblèm. Nou gen 3 bagay nan 3 rezon. Nou gen. 3 rezon, 3 bagay. 3 rezon. 3 bagay. 3 rezon. 3 bagay. WhatsApp sòt, WhatsApp egare, WhatsApp enbesil. Monchè, m te di w yon bagay. M te di w mesye yo, n ap koupe kou yo. E medam yo. N ap koupe yo. Enben. Nou koupe mesye yo, nou koupe medam yo. Bagay yo fèt, wè, e gad bagay yo fèt, dèt, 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 dèt. Pa gen pwoblèm avè 3 mo. Sòt, WhatsApp egare, WhatsApp enbesil. Men 3 rezon an monchè. Ann ale. Machann dous. Rechajab. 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 Monchè, lè yo vini, yo ap pran vye tab yo. Jan m sot ba nou plezi la, si nou vle m ba nou plis plezi toujou, abòne, pataje, like. E si nou vle m koupe cheve wouj sa k nan tèt ti gason sa, pa bliye abòne, pataje, like. Ou wè jan m sanble ak yon ti bout tonton? Ebyen, si w pa vle m antre nan tè a nèt, pa bliye monte sou telefòn ou tape 3 rezon. Epi abòne, like, pataje. Epi, kite yon kòmantè daprè sa w viv nan videyo nou yo. Pèleri, nan sant miltisèvis. Jan w vini an, konsa n resevwa w. Branche 3 rezon. Epi konekte jiska lafen.